Non, pwoblèm nan plis ke pwoblèm gaz. Lè w pran se Filomèn ki gen 6 motè. Jodi a la, mwen menm, mwen an kontak dirèk avèk konpayi ki te vin enstale motè sa yo. Motè yo la deja. 10,8 megawat kouran. Fè yon senp swivi administratif ki pou fèt pou ke gen 2 teknisyen etranje ki rantre nan vil Okap pou mete santral la an sèvis e pou fè senkronizasyon an avèk santral Pétion Bolivar Marti ki sou boulva a. Se egzakteman sa bagay la ye nan moman ke n ap pale la. Gen kesyon gaz la tou, men nan moman an, menm si w pote gaz, pa ka gen kouran paske pa gen mizansèvis ki fèt nan Sent Filomèn e pa gen senkronizasyon ki fèt. Tout teknisyen ki la yo konnen de kisa m ap pale. Donk, jodi a, n ap di a direktè depatmantal la, poze pwoblèm nan byen, ba moun yo enfòmasyon, paske ou pa ka nan blakawout pandan tout tan sa, pèsonn pa di moun nan Nò, pèsonn pa di moun Okap de ki prevyen. Se kòmsi yo pa pran nou pou moun. Se kòmsi yo pa rekonèt ke n gen dwa an 2022 pou n gen kouran. Donk jodi a n te kòmanse depi 14 fevriye, nou ekri minis TPTC a, nou egzije y limyè, nou egzije y swivi. Jodi a nou fon sitting, anpil moun reponn a lapèl e n ap kontinye men nan men tout popilasyon an, kontinye mennen batay la. Jodi a se sitting, demen kapab mach pasifik, aprè sa kapab manifestasyon. Men sa k pi enpòtan jodi a, se pa yon batay viv X, se pa yon batay viv Y, se pa batay yon grenn moun, se pa batay yon grenn gason, yon grenn fanm. Se batay tout yon depatman ki reklame kouran. Èske n pa bezwen kouran? Èske n pa bezwen kouran? Ann kontinye mennen batay la jiskaske dwa nou respekte. Mèsi anpil. Ankò yon fwa, se yon siyal ke nou lanse bay minis TPTC a, bay premye minis Ariel Henry ki sanse ap dirije peyi a jodi a, pou n di ke Le Nord, nou p ap bat ba, nou p ap bat ba devan batay ke n ap fè pou kouran an. Batay pou kouran an, se yon batay ki nòb, ki jis. E vwala poukwa nou envite tout popilasyon Nò la, tout moun vil Okap ki estime ke batay pou kouran yo konsène pa li, pou yo jwenn nou nan tout lòt inisyativ ke nou pral pran, pou ke nou kapab ankouraje otorite yo, pou yo kapab fè pwojè sa yo tounen yon reyalite. Pascal Adrien ap pran lapawòl pou ke l kapab kontinye. Direktè edh la, Jean Marat di.